pase manzè la menm? Sa k pase Manomay? Manomay. Wè, m ap, wè. M pa renmen leve menm sou fi. Sa k gen, sa k gen? M tande w ap mache di konsa w kite m. May se mayo sa se. Kòman w kite m nan? M pa konprann ou Manomay. Pou m tande w ap di konsa w kite m. Gade Manomay. Wè, se sou zantrèl mwen pou pase pou kite m. E si m ta konnen w gen yon lòt fanm nan zòn nan, se sou zantrèl fanm sa m ap pase Manomay. Blag. Blag, w ap gentan konnen. M tande w ap di konsa w kite m. Ou ka kite m? Sa k fè m pa ka kite w? Ou ka kite m? Bon m kite w deja. E vre? M ta renmen wè sa. Paske w konsa w ka kite m. Oh, monchè menm, gade w tenten. M pa konprann ou menm. Mwen menm si yon fanm ta chame m, olye pou m ta pran cham, se gwo m ap gwo. E vre, non, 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 ban m di w bagay. Kisa k gen? M ap pale rizib. W ap gentan konnen Manomay. Manomay, w ap gentan konnen, w ap gentan konnen. Sa k ap pase la? Sa k ap pase la? Di m. Sa k pran la ou menm? Bon, ou kounye a la mwen menm m fin nan diskisyon avè manzè, kounye a la ou menm ou vin kenbe m nan kòlèt. M pa renmen sa non menn. Kiyès fanm sa menm? Ban m esplikasyon de li. Manzè se yon ex mwen. Ex ou? Fanm ou oubyen ex ou? Ex ou, m pa konprann ou. Pa vin di m ex ou, m pa konprann ou. Ex fanm ou. E fanm sa li menm tou kiyès li ye? Kijan fanm lan? Jan w tande a fanm li m ye se nèg mwen li ye. Kijan sa? Sa nèg mwen li ye. Sa e madanm li k ap pale avè w la wi. Oh ban m di w yon bagay cheri, m pral di w pawòl. Se pa lè m ap pale avèk misye paske misye se yon vakabon li ye, lè m te ansanm avè l se yon vakabon li te ye. Kounye a m ap pale l, m ap blame l, m ap di l konsa. Fanm l ap gen nan men l lan pou l gade pou l wè si l a jere l byen pou l pa fè l soufri menm jan li t ap fè m soufri a. Se sa m t ap di l, m p ap di l anyen ankò. Li ki twonpe sou mwen. Ou wè nenpòt, ou wè kouto sa w wè nan men m lan? E pou, wè e pou tout fanm nan ou ka kreve l ansanm avè m. Non cheri, mwen menm ou p ap gentan kreve m nan paske se sa sèlman m ta de blame m t ap blame l m ale. E apa ale, m kwè chak fanm gen w ap bay pwoblèm. M lage sa nan men Jezi. Konnya nou pa egay.